Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Peter and Chana. Se yon plezi pou mwen la avèk nou, guys. E jodi an, mwen vle fè yon videyo ke mwen wè ke nou pat fè deja. E maybe dezyèm pati an, mari m nan ka fè l. Men mwen vle fè nou konnen, like, kiyès Jana ye. So, m konnen nou ap drop anpil videyo, nou pa vrèman pale de tèt nou, de kiyès nou ye, kote nou sòti, e de ti detay tou piti ki ka ede nou a aprann de kiyès nou ye. So, guys, mwen di konsa ke li vrèman enpòtan pou mwen drop videyo sa. So, bon non m se Wiljana, yo rele m Jana. So, anpil moun ki konnen m yo rele mwen Jana. E, so, e mwen menm a mari m nan, nou marye. I mean, of course, m di mari. I mean, although gen moun lè yo di mari, yo jis di mari konsa, but se vrè mari m, nou marye ansanm. E nou gen yon bèl ti pitit. Mwah, my baby, I love her so much. M vrèman, vrèman renmen li. Although, m pap kache di nou, papa l nèt li sanble. M gen pou m mete videyo. Ak papa l nèt li sanble. Li pa pran anyen pou mwen non, timoun. Bon, m pap fè jalouzi pou sa. E pitit papa l li. Yeah, so nou gon bèl pitit fi ansanm e mwen renmen li. E se li menm tou, dèfwa lè m anvi dekouraje, ki ban m fòs, ki di, "Hey, mete fòs nan fanm ou, pitit." So, yeah, guys, e mwen vrèman, vrèman renmen li. E mari m nan, nou pral gen on ti tan depi nou marye, 3 an. 3 an, right? Yeah, something like that. But anyway, so, mwen se yon kretyèn, e mwen vrèman renmen Bondye. Si nou ka wè, tout videyo m yo, m toujou pale de Bondye, paske se li ki pa sèlman mèt mwen, men se li ki papa m, se li ki tout mwen, you know, se li ki vi mwen. Si se pa t pou Bondye, mwen pa t ap la. So, mwen vrèman, vrèman rekonesan pou sa Bondye fè pou mwen e pou pitit li, Jezikri, li fè vini sou tè a, pou li pa sèlman vin fè m moun ke mwen ye a, but pou li fè m Wiljana avèk imaj li. Oh, Letènèl! E pa ti bagay piti, non. Lè yon moun ap sèvi Bondye, e pa ti bagay piti, non. Ou menm ki gen Bondye nan lavi w, sipoze fè djòlè pou li. Ou pa ta fè djòlè pou Bondye m nan. Hey! Pa gen sa. Fò m fè djòlè pou Bondye m nan. Se glwa m. So, sorry guys si nou tande ti pitit mwen an nan background lan e ki ap pale, li renmen pale anpil. Li san lè pran YouTube la sou mwen, se renmen pale. But guys, e pou m tounen back nan sa m t ap di an. So, mwen fèt an jiyè, e mwen fèt 21 jiyè, e timoun ete yo, e, e, e. Lè chalè m fèt mwen menm. E sa fè m renmen chalè, m pa vle wè fredi sa. M pa renmen fredi, men m pap kache di nou tou, dèfwa li fè cho, dèfwa lè l fè chalè, m di, woy, pito m te pran fredi a. Chalè bò isi, pa nenpòt chalè non. Ouh! Li si tèlman grav. Se bagay serye. Ni tou lè fredi ap kale nou tou. Se pa ti bagay non. Dèfwa mwen renmen ri, like, kòm nou konn wè dèfwa tou lè m pa sou san m tou. E m konn pa renmen ri. So, hey. Ban m wè kisa m ta fè nou konnen de mwen ankò. Si nou gen kesyon nou vle konnen plis de mwen tou, nou pa gen pwoblèm, nou mèt poze mwen. Let me see. Ki koulè m renmen? Mwen renmen nwa. Mwen renmen go. Mwen renmen, bon, mwen renmen blan. Mwen renmen ble. E mwen renmen gold. Se yon koulè m vrèman renmen. Mwen sitèlman renmen, si nou ka wè tout tan m ap mete li. Mwen renmen li anpil. M wè kisa m te ka di. So, flè ke m renmen, let me see. Oh, I love roses. M renmen rose. Roses? Rose? On bagay konsa. Jan yo di l an kreyòl la. Nou menm ki pale kreyòl yo, kòmante. Anyway, nou konprann kreyòl mwen tou. So, yeah, mwen, ki kote m fèt Ayiti? Pòtoprens. Moun Pòtoprens mwen yo! Wou, wou! Drop li nan kòmantè a. Tout moun Pòtoprens mwen yo. Hey! Pòtoprens li ye. So, mwen vrèman renmen peyi m. Malerezman, nou tout la konnen sa ki ap fèt Ayiti, ki vrèman, vrèman, m p ap kache di nou, li fè mwen mal anpil. Li fè mwen vrèman mal. Akoz de sa k ap pase nan peyi a, m pral gen 13 ou 14 an depi m pa janm al Ayiti. That's bad. That's really bad. Yeah, sa vrèman mal sonnen. Vrèman mal sonnen, men se verite. M pral gen 13, 14 an depi m pa al Ayiti. Chak tan m al Ayiti, m toujou tande yon bagay, yon bagay, jiskaske finalman m pa janm ale. Ooh, bagay yo pa bon. So, yeah, pafwa mwen jwe. Mwen renmen jwe, men lè m pa sou jwe tou, mwen seryez. Vrèman seryez. So, bon mwen. So, yeah, guys, I don't know kisa nou ta vle konnen de mwen, but mwen jis ba nou de ti detay ki ka vle fè nou konnen kiyès Jana ye. E mwen vle pou mari m nan fè pati 2 pou li di kiyès Peter ye. M konnen nou ta vrèman konnen kiyès Peter ye e ki fason ki li ye. E nan videyo sa, m ap tou di yon shout out pou mari m nan. Se li ki te vin avèk chanèl la. Mwen konnen ke nou pa twò wè li sou chanèl YouTube lan. E nou konnen ki jan Amerika ye, moun pa gen tan. But m ap vrèman eseye pou m wè si m ka ankouraje li pou l vin pale avèk nou. Li pa vrèman twò renmen YouTube lan. But hey, I know he probably won't like what I say in this video. But li pa vrèman renmen fè YouTube la. Men se li ki te vin a Peter and Jana. Ou menm, I know w ap gade videyo sa, fò w fè moun yo wè figi w. Fò w fè moun yo wè figi w. Pitanm! Ah ah! Moun Okap mwen yo, so, kote m, oh, yon kote, lòt kote m renmen konn ale lontan lè m te piti, se Okay, wou! Moun Okay mwen yo, nou konn jele, jele, hey, al nan plaj jele, manje bon ti griyo, manje bon ti lanbi, pran bon ti van, wou! Tout sa yo fè m sonje Ayiti. Bon manje, manje frèch, manje natirèl, bon ti van, wou, bagay, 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 pa nenpòt bagay. Kiyès Jana ye? Kisa Jana renmen? Mwen, manje prefere m. Griyo. Gen lontan m pa manje griyo, wi. E poul. Mwen renmen, let me see. Mwen renmen yon bon ti ri kole avèk gade bon ti djondjon ladan. Ooh, met yon ti kokoye ladan. Avèk yon bon ti diri chela. Ooh, gade m fè bouch ou dlo la. Yeah, yeah, yeah. Ooh, Lord. Ah, m p ap fè bouch nou fè dlo. So, yeah, guys. So, se sa mwen ka vrèman di de mwen menm. Mwen p ap bay twòp, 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 twòp detay. Pou laj mwen, m gen 24 an. I know, I don't know si m parèt jèn oubyen si m parèt granmoun pou nou, but m pa twò timoun, m pa granmoun, granmoun tou, m nan mitan. Ou konprann sa m di w la? M nan mitan. M nan mitan. Yeah. Yeah. So, mwen ta swete ke nou enjoy ti video sa, menm jan m enjoy li avèk nou, guys. E dezyèm pati an, m ap eseye fè mari m nan fè li, pou nou te ka konnen plis de li menm. Epi ankò tou, si nou pa swiv nou sou rezo sosyo, nou genyen TikTok. M ap di nou al swiv nou sou TikTok, 'cause nou vle monte followers nou yo sou li. Epi, si w pa ko swiv nou sou Facebook, nou gon Facebook la k ap mouri, guys. Woy! Woy, woy, ah! Swiv nou sou Facebook, guys. E ann nou wè si nou ka at least reach 30 jiska 40 moun. You know, nou ka kòmante tou, m gen pou m mande, m gen pou m soon fè yon kòmèt di kisa nou ta vle nou fè kòm videyo. Nou ka kòmante sou TikTok nou an, oubyen sou Facebook, de ki jan sòt de videyo ke nou ta vle fè sou chanèl nou an. Swiv nou tou paske m te vle fè yon challenge ki rele hot seat, ki chèz cho. Nou ka poze m like tout kesyon ke nou vle. Mwen te mete li. Nou gen yon paj tou ki se Voltaire Family, but li konekte avèk Peter and Jana, paske ou konnen nou gen yon paj an anglè ki se The Voltaire Family, nou montre fanmi nou. Epi nou gen paj an pri, e nou gen yon paj sa ki se Peter and Jana, sou YouTube nou an. So sa nou fè, nou konekte Instagram nou an avèk li. So nou ka swiv nou sou Instagram tou, menm si m konnen pafwa mwen poste an anglè, but swiv nou sou Instagram pou lè nou ap fè yon challenge pou paj sa, dekwa pou nou te ka kòmante, pou nou te ka, you know, ba nou des idées. Sa ap fè m vrèman, vrèman plezi. Se te mwen menm Wiljana, e mwen byen kontan la avèk ou. Pa bliye, pataje, kòmante, share e abòne. Si w pa abòne avèk Peter and Jana, m pa konn sa w ap tann toujou. Pral gen anpil aktivite, pral gen anpil bagay pou entertain me. So, rete, rete branche, an nou fè chanèl Peter and Jana a grandi. So, pataje l avèk tout fanmi ou, tout zanmi ou. M konnen pafwa nou fè anpil tan nou pa poste, guys, but m ap fè tout sa m kapab si m wè si m a mari m nan nou te ka fè de challenge, nou te ka fè de bagay ki pou atire nou e rete avèk nou. M konnen m di sa anpil, guys. Mwen vrèman dezole pou sa. Non sèlman m pa gen tan, men pafwa m eseye konvenk li pou li, you know, ede rale zòrèy li mwen si la vini pale avèk nou. But guys, se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Pase bòn jounen, pase bòn nwit, nenpòt lè ke w ap gade videyo sa, mwen renmen nou anpil. Mwah. Bye guys!